Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ka ye jodi a? M pote yon lòt ti videyo pou nou. Nou konn sa pou nou fè deja, abòne, like, subscribe, epi rete branche. Kòm nou ka wè deja, videyo jodi an se kèk rad mwen pral mete pou nou, pou m mezire yo pou nou di m kisa nou panse. So, mwen achte yo nan website ki rele Shein, ki vrèman vann bèl ti rad, and then yo pa vrèman chè. Kòmsi mwen pral mezire yo pou nou di m sa nou panse, si nou renmen l oubyen si nou pa renmen l. Pou nou di m kisa nou renmen ladan l, kisa nou pa renmen e sa nou panse de rad yo. Rete branche, mwen pral mete yo grenn pa grenn pou nou di m sa nou panse de yo. Premye sa mwen pral mezire an se yon mayo blan ke mwen te achte. M kwè li nan size medium oubyen small. Kounye a m ap vire li nan dwat pou m ka mete li pou nou ka di m kisa nou panse de li, si nou renmen l, si nou pa renmen l, pou nou ban m pwen. So men ni, nou ka wè li nan website lan, se konsa li parèt. Kounye a mwen pral mete l sou mwen pou nou di m kisa nou panse, si nou renmen l oubyen si nou pa renmen l. And si l fè m byen oubyen si l pa fè m byen. So, kounye a se li mwen mete, kisa nou panse de li, kisa nou panse de li. Kounye a mwen ale, mwen chanje, mwen mete yon jeans avè li pito, yon jeans ble, because m te mete yon ti bout pantalon. Kounye a m mete li avèk yon jeans ble, kisa nou panse de li? Sa se dèyè an. Sa mwen k ap fè enteresan. Yeah, so sa se devan. And then ou ka kòmsi fè style avè l ou mare li. Ou konprann, fè bèl ti bagay avèk li. Yeah, size lan se medium li ye. And m ap mezire l, m ap fè style, m ap fè enteresan. Yeah, sa nou panse? Yes! Sa nou panse? Di m sa nou panse de mayo an. Ok, dezyèm lan se yon ti mayo. M kwè m te achte l pou 5 dola. M kwè sa li menm nan size small, kòmsi ou ka al nan ti backyard party avèk li, ou ka ale kòmsi, kòman m te ka di sa? Ou ka al sòti, si ou pral achte yon bagay, ou ka mete li, li pa lèd, ou ka al nan ti barbecue avèk li. Mwen vrèman renmen l, but pou m byen di w, m poko janm mete youn nan mayo m sot mete yo la. And yeah! Sa se mwen k ap fè enteresan. Sa w panse, sa w panse, sa w panse, sa w panse? Nou jan fè enteresan. Anyway, sa se kijan nou wè li parèt sou mwen. Si nou renmen l, si nou pa renmen l. Kounye a sa se dèyè an. Sa se devan. Sa nou panse, sa nou panse, sa nou panse? Ki pwen n ban mwen? De 1 a 10. Mwen, m ba l 8. M ba l 8 tèlman m renmen l. Ok, sa se twazyèm nan. Se yon ti mayo jòn. Kòmsi ou ka mete li, m ka di pou al nan, m pa konnen, ou ka mete l pou al nenpòt kote. Sa pral depan de ou menm. Ou ka mete l pou al nan klèb. Sa depan a kisa ou melanje, kòman m te ka di sa. Sa depan a kisa ou marye li. Ou ka al nan party avèk li, ou ka al nan barbecue, ou ka al achte, ou ka al nan dine, ou ka al nan restoran. Sa depan jan ou marye li an, kòmsi a kisa ou marye li pou mete li. And m te pran li nan size medium. Ok, ki pwen nou ban mwen? De 1 a 10, ki pwen nou ban mwen? Èske l fè m byen? Kisa nou panse, kisa nou panse, kisa nou panse? Mwen, m ba l yon 7. M te panse l t ap yon ti jan pi long. Yeah, m ba l 7 sou 10. M bay tèt mwen 7 sou 10. Se nou menm, konbyen nou ban mwen? Ok. Sa se katriyèm nan. Sa mayo sa make c'est la vie. Li gon ti kwaze devan, and then li gon ti kwaze dèyè an. M t al dèyè linèt pou m mete pou nou wè si l fè m byen toujou. Ok, li menm nan, m ba l yon 6, 6 sou 10, because m pa t panse konsa l t ap parèt, m panse l t ap yon ti jan pi bèl. So, m ba l yon 6 sou 10. Sa nou panse? And sa se dèyè an, sa se devan. M ap ranje li pou nou di m si nou renmen l, si nou pa renmen l. Mwen menm pèsonèlman, m pa tèlman fou pou li, but m ba yon 6, 6 sou 10. Kounye a m pral dèyè, m pa konnen si se nan katriyèm oubyen senkyèm. Anyway, lòt lan se yon lòt mayo ankò. Wow, mayo sa m achte li nan size small. Mwen renmen li anpil paske m renmen jan de stil sa yo. Sa e stil mwen yo ye. M renmen yo anpil. Kòmsi m pa pral mete l kòmsi lage sou mwen konsa, kòmsi lè m ap mete l, m ap yon ti jan mare devan kòm nou ka wè nan foto an. An apre, m ka mete l avèk yon pantalon nwa olye yon pantalon ble. E m ka mete l avèk yon, kòman yo di, yon kolan tou. Kolan t ap bèl avè li. And yeah, m poko mete l toujou. M achte l lontan, but m poko mete l. Kisa nou panse? Kisa nou panse? Mwen menm, m tèlman renmen l, m ba l yon 8, 8 sou 10. M bay tèt mwen yon 8 sou 10. Yeah, 8 sou 10. E nou menm, kisa nou panse? Sa se dèyè an. Kòm nou ka wè. E nou menm, konbyen pwen n ap ban mwen? M bay tèt mwen 8 sou 10. Konbyen pwen n ap ban mwen? Men ni, men ni, men ni, men ni. Sa nou panse, sa nou panse, sa nou panse? Yeah. Kounye a la menm, m prale nan lòt ankò, lòt mayo ankò. Mayo sa li menm, kòmsi ou ka pran li, se yon size, m achte l nan size medium, ou ka pran li ou ale, ki bò w ka al avè l? Ou ka al nan ti, ou ka al nan, kòmsi si w pral vwayaje, ou ka mete l, si w pral, m pa ka di yeah, si w pral achte yon bagay deyò, ou ka mete l, si w pral yon kay fanmi, kòmsi se pa yon bagay kòmsi dekole, se yon bagay kòmsi ki senp, ki senp, ki nòmal. Kòmsi si w pral yon ti kote, like, nan kay fanmi, al achte kèlkonk, ou ka mete li. Mwen menm, mwen ba m 7, 7 sou 10. 7 sou 10, 7 sou 10. Yeah. Ok, kounye a m nan lòt mayo ankò. Men mayo m pi renmen an. Ouh, m tèlman renmen mayo sa. Oh my God. Mayo sa, li nan size medium. Mwen menm pèsonèlman, mwen bay tèt mwen 10 sou 10. M bay tèt mwen 10 sou 10. Mwen renmen l anpil, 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 anpil. M bay tèt mwen 10 sou 10, kòmsi ou ka pran l, ou ka mete l lage, ou ka mete l mare devan, ou ka mete l a pantalon jeans, tankou sa k sou mwen an, ou ka mete l nan pantalon nwa, ou ka mete l avèk, ban mwen. Ou ka mete l a yon pantalon kòmsi yon pantalon wouj tou, kòmsi pou l kòmsi parèt tankou yon konplè. And then ou ka mete l a tenis, ou ka mete l a sandal, nenpòt jan ou vle an, baton. Mwen menm nan pou mayo sa m tèlman renmen l, m bay l 10 sou 10. M bay tèt mwen 10 sou 10 pou mayo an. Kisa nou panse? E nou menm konbyen pwen nou t ap ban mwen pou li? Sa nou panse de li? Mwen menm pèsonèlman, m bay tèt mwen 10 sou 10 pou li. Kounye a nou prale, kounye a nou fin avèk mayo, kounye a nou prale nan bikini. Sa se yon bikini mwen te achte. Aktyèlman mwen mete li deja, m ap mete yon foto kote m te fè foto avèk li. Sa se kilòt la avèk soutyen an. Mwen mete soutyen an, but m pa vle mete kilòt la nan kamera. So, m fè yon foto avè li, m ap mete foto an yon kote nan videyo an pou nou ka wè li. Kisa nou panse? Mwen menm tèlman renmen ti bikini sa, m bay tèt mwen 10 sou 10 pou li paske li fè m byen, m te fè yon bon chwa. M te achte li nan yon medium. Kisa nou panse de li? Konbyen pwen nou ban mwen? Mwen menm pèsonèlman, mwen bay tèt mwen 10 sou 10. Sa se dèyè an, sa se devan. Sa se kounye a, m ap ranje kò m, m ap ranje cheve m. That girl. Girl, you look hot. Yeah, so, yeah, kounye a la menm, nou pral pran lòt piece ki se yon lòt mayo. Mayo sa li menm, mwen renmen li. M ka di, mwen bay, konbyen m ta ba li? M ba l 7 sou 10, paske li fèt tankou yon short de bain. And then gon pati anba ki nwa. M te ka ba l 10 sou 10 wi, si tout mayo an te fèt konsa, but pati anba ki nwa, kòm nou ka wè li nan videyo kote ke pati an ap parèt. Tankou, si l te tout mayo an te konsa, m t ap ba l 10 sou 10. But akoz de ti pati short de bain ki an nwa, pa anba, li fè m bay 7 sou 10, paske si w ap mete l, fò kòmsi mete l an yon bagay ki ki rive sou vant ou pou ka bare pati nwa. Apre sa, mwen pa rayi l. Kounya, nou prale nan yon ti wòb mwen achte. Mwen menm, ou konnen mwen menm, mwen renmen wòb mwen. Pi fò rad mwen se wòb. M tèlman renmen ti wòb plake m, se wòb sèlman m mete. Ti wòb sa, ki bò w ka al avè l? Ou ka ale yon ti fèt avè li, ou ka al achte, anyway, ou ka mete ti wòb sa nenpòt kote. E pa kòmsi gwo gwo fèt, non, like, ti fèt. Ti fèt piti, piti, piti. Ou ka al achte bagay, ou ka al sòti avèk li. Like, m pa rayi l. M bay ti wòb lan 8 sou 10 paske li byen chita sou mwen. Mwen pa rayi l, mwen te achte li nan size small. Kounye a, nou pral pran lòt ti wòb ankò. Ti wòb sa li menm, mwen pa rayi li, men m pa renmen li an menm tan. Li pa lèd, but m pa tèlman fou pou li, m ba l yon 5 sou 10, paske m pa t atann li, m pa t atann li t ap konsa anyway. But m ba l yon 5 sou 10. Kounye a, sa se kòk, sa yon lòt mayo li ye, li fèt tankou yon short de bain, but m pa t mete li paske m te kòmanse fatige. M ap fè yon lòt videyo pou nou kote ke mwen mezire tout, but pou kounye a, se ti wòb la m t ap montre nou avèk kèk lòt bagay ankò m te achte, men m pa t mezire yo, zanno, bagay sa yo. Sa yo se. Kounye a, sa se kèk ti zanno mwen te achte. Zanno ki fèt tankou koulèv. Ti zanno sa li menm mwen vrèman renmen li. M pa kwè m ko mete li non. Men, m gen pou m mete li yon jou kanmenm. Yeah, men ni kòm nou ka wè li vrèman bèl. Li vrèman, vrèman, vrèman bèl. M pa ka tann pou m mete li. M t ap eseye mezire l pou m montre nou. Sa e premye fwa m mete li epi m poko janm mete l ankò. So, se konsa li parèt. Girl. Konprann? Lè m gon stil cheve ki pral avèk li, m ap mete li. But pou kounye a, mwen poko mete li. And kounye a, m kwè se tout sa m te pote pou nou jodi an pou ti videyo sa. Nou konn sa pou nou fè deja. Sa se yon lòt ti zanno. And nou konn sa pou nou fè deja, pou nou abòne, pou nou like, pou nou subscribe, pou nou pa bliye kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse de 1 a 10, kisa nou panse de chak grenn rad. And nou konn sa pou nou fè deja. Abòne, abòne, abòne. M prèske rive 2000. Epi abòne, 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 abòne. Fè m rive 2000 la, and then pataje videyo an, and then gade tout videyo an, and then di m kisa nou panse. And then se tout sa m te pote pou nou jodi an. Mèsi, n ap wè nan lòt ti videyo. M ap pote pati 2 an pou nou trè byento. Mèsi, e mwen renmen nou tout, nou tout anpil, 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 anpil. Enjoy!